Tèt chaje. Men tande, tande sa k ap fèt. M ap pale avè l an sin lè l vin dèyè m, paske lè m ap fè sin yo, l p ap konprann sa m ap di l yo. Bon, ou deja konnen, tèt chaje. M p ap konprann, paske mwen menm se, m deja bèbè, nèg la pa ka konprann anyen. Bon, se an sin m ap pale avè l, nèg la p ap janm sispèk anyen. Kounye la, lè chat pa la, rat pran kay? Rat pran kay. Ou konprann? M konprann. Bagay yo, fò nou met bagay yo jan, pou nou panse bagay yo, pou nou konn jan n ap fè bagay yo, paske nou pa ka kouri bri sou kou, paske nèg la travay, li gen kle nan men l. Nou pa janm konnen kilè l ap parèt sou nou, paske fò w konnen, fò nou fè silans nan kay la tou. Ah wi, n ap jwenn. Enben ok cheri. N ap pale pita tande, n ap pale pita, m pral fè yon bagay pou mesye a la, n ap pale pita tande, n ap pale pita. Bebe, fò w panse wi, fò w pran tèt misye wi, paske m pa ka ret anba ankò non. Apa m di w lòt semèn w ap vini cheri, lòt semèn w ap vini, lòt semèn w ap vini, lòt semèn. Bagay moun ap mouri, bagay moun ap mouri Ayiti sa, bagay sa ban m pwoblèm, m pa ka rete non. Ah cheri se pa, e pa pase m vre non pitit, tèt chaje. Ebyen ok cheri, n ap pale talè, n ap pale talè tande, n ap pale talè. M pral fè yon bagay pou manje pou misye la. Ok cheri. Sa w fè? Wi kiyès? Madan John, John te bezwen John pa la silvouplè? Li pa la non. Ah ok mèsi. Pati fè m te mande pou li. Bon ok wi. Dakò. Mwen moun se kap vini an wi. Salopri sa yo. Ki lè yo vin kay ou? Manmi Loulou Oh, gade ti nyès mwen an non. Kòman w ye la manmi Loulou? Ah m tou la wi pitit mwen. E pase m ap pase la m wè dlo a ap rantre wi. Se vre m panse antre w ap antre wi, m panse lakay la w ap antre. Non, m gon ti zanmi m k ap tann mwen pi devan la, m pral kote l, apre sa m ap tounen lakay ou. M di ah kòm m ap rantre la, ban m tou salye w, apre sa m ka gentan kouri al kot zanmi m nan pou m tounen la. Ebyen pa gen pwoblèm non pitit mwen, m ap ret tann ou. Anben ok manmi Loulou. Dakò. Talè w ap wè m wi. Dakò. Yon bagay m anndan wi. Dakò, ou konnen manmi w toujou ap kite yon bagay pou ou konnen. Anben pa gen pwoblèm. Mesye yo la? Mesye yo li pa la non, Bèto pa la non. Ah, anben ok, n ap wè talè. Dakò pitit. Anben rantre non. Pou talè. Dakò. Oh, misye pa di m sa non men. Si m konnen misye pa di w sa, m pa t ap di w sa tou non baz. Paske nèg la se frè w, li ka mete w okouran de yon bagay, m pa oblije, m pa t oblije mete w okouran tou non. Li t ap di. De tout fason, kòm nèg la granmoun lakay li bro, se pa tout bagay pou nèg la oblije ap di m. M pa pran sa dwòl non bro. Kite l mache menm, sa m fè pou sa. Gen bagay misye pa t ap di tou gen, jan m panse l la. On bèbè. An, se yon bèbè misye ap antre a? On bèbè misye ap chèche la. M ka konprann si ou avèk yon fanm, ou gen yon fanmi fanm nan oubyen yon frè fanm nan ki nan yon difikilte, m ka konprann ou ka ede l, men kisa yon bèbè ap vin fè isi menn? Èske n ap ka travay? Bon, jan w panse a, e konsa m te panse l tou men. Misye pa. Kaka sa menm? Misye pa, misye di jan l ap ede l isi an, se konsa l t ap toujou ede l Ayiti. Ou konnen le pli souvan depi nèg yo ap regle bagay pou fanmi madanm, yo pa vle mete fanmi pa yo okouran. Mesye sa t genyen menm. Kòman nou wè m jodi a nan baz la la mesye? Ah mwen vin la byen fre men arab li ye. Ah ou konn bagay yo deja monchè. Ou konn fason tout tan men. Gen kèk randevou men. Ah ou konn bagay yo. Mesye pa la de sa mesye, banm di nou bagay mesye. Yon bagay m pa ka konprann menn. Sa t genyen menm? Kòman fè menn kounye a pou posede yon fanm menn premye bagay li met devan w li oblije mete fò gen machin, fò gen sesa, fò gen sesi, fò gen sela. Sa vle di yo plis mete byen materyèl la devan. Se yon bagay m pa ka konprann non menn. Ah, sa ye monchè. Fanm yo konsa yo ye. Yo, medam kounye a yo, se konsa yo ye menn. Yo plis met byen materyèl devan menn. Ou konprann? Ay, ou konn e plezi tou menn. Tout fwa w pa gen machin nan menn. Gen de fwa ou pa ka posede l menn. Ay, gen de swit ou bezwen fè fanm sa menn, de kote pou ale menn. Yo, depi ou pa gen apiwe menn, medam yo p ap pran favè w non menn. Monchè, e pa yon bon bagay li ye non papa. Yo, e ou pou pran tèt ou menn, konn sa w ap fè menn, epi ou pran tèt ou baz. Se bon m di nou. Ti fanm, sa k pase la mwen la, mesye? M pa ka pa prete machin sa pou m fè l jodi a. Ey, ou manzè w prete machin sa, men? M pa fè sa, mwen. Sa w pale fò konsa? Gade sa mwen a misye, men. Si m konnen m pa di misye bay mwen, non. Mesye, pa mande sa, mwen pa fin renmen l, non, men. Lojik, se bagay byen materyèl pou moun met avan, men. Non. Paske m konnen, men, sa m ap di papa, lavi a papa, fò w gen tout sa yo vre, men ou pa ka mete youn priyorite sou lòt. Non, men fanm nan p ap konnen, epi m p ap kole. Yo, ou konn sa k fè m pa ta pral prete, m pa ta pral prete machin pou m fè fanm nan wè? Paske ou wè plezi, baz. Plezi a, tann plezi a chache w, e pa w k ap chache plezi, baz. W ap echwe, baz. W ap prete machin, gen aksidan, men, ou konprann non, men. Gen aksidan, men w ap prete yon machin, si l frape, kounya w pral achte yon nèf bay, e ou menm, ou p ap gen, a ki sa w prete kounya la? Lè tou manti pa fò. E lè fanm nan vin konn machin nan pa pou ou, sa w fè? Mesye, atan, finalman, mesye, sa m di a e vre. Men, nou p ap janm konprann sa m fè a, mesye. Imajine w rele yon fanm menm, fanm nan di ap yo renmen. Ki nèg ki pa ta pral prete yon machin? M gen pil kouzen m ki gen machin, pil zanmi m. E poutan, dèfwa yo tou gen dwa gen lòt kouzen tou. M ka konprann, m ka konprann gen yon pakèt fwaye vre men se fanm ki kòmande. Men John m konnen an, fanm sa pa ka kòmande John non man. Men kòm se lanmou, kòm m kapab di lanmou gen pouvwa ke kòm si prèske tout bagay. Bon, sa ka rive lanmou, bèl pawòl, bèl sa, lòt ki rann misye fè yon bagay konsa. Men m pa imajine John te ka fè yon bagay konsa men. Ap antre fanm, yon bèbè, pito m te yon moun ki te ka travay, depi se t ap ede John nan bil yo, nan lòt bagay men. John pa ka fè absoliman ryen men. Monchè, chak nèg gon volim damou. Ok. Depi w wè se volim damou pa misye ak moute, li oblije sonnen byen. Non, ke nou fè ou non men. De tout fason Fabio kòm misye se zanmi w frè m, misye se frè m men kanmenm anpil fwa nèg yo konn yon bagay se plis zanmi yo plis vle kòmsi eksplike l ke yon frè but pa grav de tout fason a pa la misye men. E de kòm ou di misye jodi a misye al dèyè dyaspora a pa konnen mwen si m ap ka al lakay misye pou semèn nan. De tout fason bon m pa konn. M ap swiv. Swiv pou wè èske misye p ap janm di w anyen bon. Petèt sa ka rive lè jou a rive tou l di w madanm ni gon kouzen l li voye chache Ayiti. Li ka mete w okouran e li voye chache l. Bon, ou menm tou, e m ta swete ou kenbe sa pèsonèl menm jan. Non, sa ap ret pèsonèl, okontrè, okontrè bwòdè menm manman m p ap di anyen. Ou konprann sa m vle di w? E pa cho menm. Respè de fanmi. N ap pale. Aya. Men, Willy, ou fè nou vin poze la men. Èske ou kwè ou si de tèt ou men fanm nan e la l ap pase men? Ah monchè, ou pa di anyen la monchè. M gen plis ke semèn la wi. M ap pran manzè, m ap swiv manzè wi. Sa vle di ou fè semèn sa ou vin kanpe la pou gade pou wè kote l ap pase? Ah monchè, m pa fin di w l ap pase la 100% non. Men a 50%, fò manzè pase la jodi a kanmenm. Yo, Watson menm, kòm, menm ke lè a pa avanse menm, kòm misye menm, li di li kwè a 50% fanm nan ap pase la menm. Ann swiv pou n wè menm. Wen! Ou genlè la lontan. E pa dat ou mete m chita la. E pa fòt mwen pitit. E pa dat ou mete m chita la non. E pa fòt mwen. M te gon ti reta. M t ap eseye rele w pou m di w m ap yon ti jan vin twò ta wi. Ou la lontan? Kòman? Ou pran m pou yon moun ki pa gen anyen pou fè lakay li? Sa w ye la? Dat ou mete m chita la non. Ou pa konnen m long, lè m ap regle yon bagay. Ou pa t konsa non. Depi lè m wè w zanmi avè limena gran krena ki rele Bèbèt sa, ou pa ret sou mwen menm. Ah pa di sa, nou tout se zanmi, fò m ba nou tout la love la. Menm nan yon ti lekti biblik ou pa janm al avè m ankò, malgre ou pa konn ale chak jou men gen kèk kèlke jou ou konn ale ansanm avè m. Ou gen rezon, ou pa bezwen pale anpil, ou gen rezon tande, wè semèn k ap vini an, m pral ansanm avè w. Non ou pa ret sou mwen, e pa dat m chita la non. Ah e pa fòt mwen, pwochèn fwa m p ap fè w tann mwen konsa tande. Bon, pou pa pale twòp, wè semèn k ap vini an la, nou pral nan etid la kif kif, pou pa di m nan zanmi limena. Lè fini pa pale l mal pou mwen. Nou chak la e zanmi, nou tout la gen stil diferan pa nou, pa pale l mal ok. Men sa k fè wè kilè sa m te reyini nou tout la sou menm tab la nou t al nan restoran, sa vle di pou m montre nou m gen plizyè kalite tip de zanmi. Pou yonn pa nan chita pale lòt mal. Ou se yon moun dousman, li respekte w. Ou se yon moun legliz, respekte limena l la pou mwen tou silvouplè. Ann pa pale m de sa. Se mwen avè m gon bagay, pale m de li, pa pale m de zanmi m nan. Di m sa m fè w la w pa renmen m, Limena sa tou, avan yè lè m te lakay ou a, lè w te ban m ti tèt diven an bwè a. Sa l fè w? Oh, jan l t ap pale avè m nan, m pa t renmen sa ditou. M ap eseye aranje sa. Ou konnen m pa renmen lè moun twò angran avè m. M ap eseye pale ansanm avè l, m gon lòt, gade m wè. Petèt mwa k ap vini ankò, nou gon lòt reyinyon pou n fè, pou nou reyini ansanm pou n manje. N a eseye pale de sa, paske zanmi m dwe zanmi w tou, nou dwe, nou tout ta dwe alèz, m pa wè pou ki rezon. E malgre se yon gran chèlè ou ye, men de limena sa mwen ou fè sot fè zanmi sa. M pa renmen fanm tèt yo menm. Men fò gen tout tip de zanmi wi nan lavi sa. Sitou pou ti ti grimèl la, li mache tou limen. Bon, pandan w ap pale de li la, m gen lontan m pa rankontre ti grimèl la la wi. E nou k ap byen fè l. Pa pale, ou pa bezwen pale, ok? Dakò, pa gen pwoblèm. Bon, m ap padone l sèl jodi a. Apre sa, m p ap padone l yon dezyèm fwa ankò, non. Wi, ou mèt silans, ou mèt silans, ou mèt silans. W ap granmoun anvan lè, ou renmen pale twòp, wi. E, pa granmoun. Oh, m te zanmi w anvan tout limena sa yo. Oh, m ap ba w love la, ou pa bezwen pale anpil, wi. M ap ba w love la. Yo, w entelijan wi menn. Ou te ka fè m wè bèl ide sa menn. Yo, m santi m alèz la wi. Ebyen sa li ye menn, ou konnen baz nou ye, fòn solidarite nou antre nou menn. Ah, ou konn sa li deja, respè brother. Yeah man. Antouka nou byen pozisyone la, e talè nan pozisyon manzè soti a n ap wè l. Yeah. E wi lik pou pa voye vant li sèlman. Kòm nou konprann nan ki sitiyasyon w ye baz, ou gentan prete machin deja baz. Ou granmoun sou pou fè fanm nan menn. Yo konsa m panse la baz, yo li tonnè kraze m baz. Aksyon sa w fè la, pa nenpòt nèg k ap fè l non, yon machin menn. Yo ban m al fè nenpòt bò lari a pou. Willy! Ou pran risk, monchè pou pran gwo 50 mil èso lage nan machin konsa menn. Ou konn bòs se kon bòs. Yo menn, met chapo ba devan papa menn. Ou konn ba yo deja menn. Oh, respè papa. Bòs Willy tout jan. Cheri. Demwazèl. Ou pa ka vin jwenn mwen? Ou te jwenn mennaj la te bezwen an? Ou konnen e moun anndan legliz m bezwen, tout sa k anndan legliz yo chak gen mèt yo. Bon ki tip gason w bezwen an menm? Jis pou l moun anndan legliz? E sa w Non, bezwen? li pa bezwen anndan legliz, depi li se li pa yon moun e lage. Kote w ap di sa la? M gon moun ki sou wout mwen wi, li enterese avè w wi. Kiyès moun sa menm? Ah, se yon timoun swa li ye, li pa yon moun lage, li pa renmen pwogram, li pa fimen, li pa bwè, timoun swa, timoun de byen kay paran li. Okontrè, ou wè se yon moun w ap ka dirije, si w di agoch, l ap agoch, ou di adwat, l ap adwat. Bon, pou w ka plis asire w, voye l nan teyoloji. W ap gen yon bon pastè nan men w. Ou pa ta renmen gen grad madan pastè? Kòman? E jan w cho, jan w fè e pran pa moun konsa? Pinga se manti w ap ban mwen non. Non, m pa t di w. Nan lavi a, ou dwe toujou gen tout tip de zanmi. Mwen menm m gen tout tip de zanmi an nèt. E nenpòt stil zanmi ou bezwen an, w ap jwenn li nan mwen. Bon, yon ti pawòl. Antouka, si moun sa yon blofè ye, w ap jwenn avè m wi. Li pa blofè. Oh, bon zanmi m ou ye, m ta pral lage yon blofè nan men w, anben m rayi w. Bon, de tout fason, Bèbèt, e m te byen ba devan w pou sa k te pase avan yè a. Paske m te wè m mal aji, ou konprann? M pa t aji byen. Men ke m pwouve w, e paske an reyalite, de nèg pa fri vre. De tout fason, Bèbèt, m pa di w m gen mwayen, m gen yon minimòm. M gen yon bèl vwati, m gen yon bèl mezon, ou konprann? M ka toujou ba nan stil ou. Men pou de kesyon de mwayen, ou t ap di a, m panse m kalifye. M tande w di ou gen machin, ou gen kay, ou gen yon bann bagay. Ban m di w yon bagay. Ou panse si w te gen tout bagay sa yo, lòtrejou lè w t ap pale avè m nan, ou pa t ap di m sa yo? Kanmenm cheri, se te premye rankont nou. M panse kanmenm fò n ta kwaze. Non, ou konnen menm si se zanmi w ye, zanmi m ou ye, gen zanmi, yo zanmi w, lè fini yo tou ap trèt ou pa dèyè do. M p ap lage w nan twou, m pa stil de zanmi sa. Dayè ou wè ki stil de moun mwen ye. Bon timoun tankou m pa t ap janm lage yon nèg lari nan men w. M di w se yon nèg w ap ka dirije alèz. Men moun anndan kay mwen ap trèt. Sètadi e ou menm ki zanmi. Pa di sa. Ou wè nan medam yo, e ou ki pi poze, e ou ki meyè ti zanmi, se ou ki te zanmi m avan nan pami medam yo. Si twòp la, sitou gade dat ou mete m chita la. Te kwè, an, ou nan koze sa toujou, te kwè m di w e pa fòt mwen. Ala tifi di. Ou konnen m pa bliye fasil. Nan pale konsa w ap granmoun wi. W ap granmoun anvan lè wè. Lè m lage moun nan nan men w, li pa menm moun ki pale anpil, w se yon moun dosil li ye. Bon, antouka, kilè w ap fè m rekonèt avè l? Oh, e pa w enterese? E pa timoun legliz yo, fòk ou gentan vit konsa. M ap fè w jwenn ansanm avè l, pa enkyete w. M ap rele l nan jou yo la pou m ka di l pou l rive sou nou, pou l ka avanse ansanm avè m. Ok, m ap tann ou. Ok, ann ale non pitit. Ann ale non. De tout fason, m nan wout mwen, e deranje ou deranje m nan wout mwen, bon m di w yon bagay. M ap kite nimewo m nan men w, w a rele m, dakò? Ok, mèsi. Fabien. W a rele m. Ok, mèsi. Bye. Gad misye kounya m vin chache yon bèbè la mesye m pap menm al m pap menm ka tande sa nèg la ap di la. Gade tenten mesye kounya kòman m pral defann m anba nèg sa e m pa konn fè sa. Sa salopri sa ap di la mesye? Vin dèyè yon bagay kounya nèg la pou l ap moutre m. Tenten sa mesye. Yo, yo.